Ayiti se peyi m, Ayiti se peyi w, Ayiti se peyi nou tout. Wi, si m te ka prete pawòl atis lan ki se Eltha Meneus, mwen t ap di, Peyi m yè, peyi m jodi, peyi m demen. Piske m se Ayisyen, mwen dwe travay pou Ayiti chanje, pou tout moun viv byen. Gen yon otè ki di pou reyisi nan lavi a fò w lite e fò w soufri. Disons, la vie c'est lutter, lutter c'est souffrir, souffrir c'est réussir. Monchè, pwoblèm peyi m sitèlman ap trakase m, ap domine m, sa fè m rantre lakay ou san m pa salye w. Men gen yon lòt pawòl ki di, Il n'est jamais trop tard pour bien faire. Pou rezon sa a, m ap koube m byen ba pou m kapab salye w. Madam, mesye, bonjour, bonsoir. E baw! Si n ap remake, nou wè m gen yon bèl demwazèl bò kote m nan. M p ap pale twòp. M ap sèlman kite l prezante l pou l di kiyès li ye. Bonsoir, madame. Bonsoir Wilio, bonjour, bonsoir tout moun. Mwen rele Eltha Meneus, mwen se youn nan moun k ap la pou prezante w tout envite ki gen pou vin pataje konesans avè w sou chanèl Wilio Production. Merci Wilio. Merci Eltha, tankou n sot tande l di l, bon, èske m bezwen prezante m? Bon, nou konnen l deja, se Wilio Delice, tankou n sot tande Eltha di l, l ap la pou l prezante nou anpil envite n ap genyen k ap vin pataje konesans ansanm avèk nou sou chanèl sa. Pandan l di sou chanèl la, nou p ap ret sou chanèl la, se nou gen pou n desann atè nan lari a pou n al fè fòmasyon, pou n al pale ansanm avèk moun yo sou sa yo pa konnen, pou n al ede yo avèk ti sa n genyen oubyen avèk sa envite yo yo menm y ap pote pou n kapab al pataje ansanm avèk moun yo. Nou gen anpil pwojè pou n pataje ansanm avèk nou. Sèlman se rete branche epi n ap konnen chak lè yon videyo lage pou nou menm pou n ka konnen de kisa l ap pale. Eltha, gon bagay w ap ajoute? Non, wi, wi. Si memwa m pa fè m defo, gen yon otè ki di, ki eksplike nòmalman wòl nou chak e nou tout k ap viv youn avèk lòt. Li di, wòl nou youn e nou chak, se travay pou kapab rann lavi a solid e pli agreyab pou moun k ap vini aprè w la. Sa vle di, m sipoze rann moun ki bò kote m nan e moun ki gen pou vin aprè m nan erez. Se poutèt sa, staff Wilio Production, nou pran inisyativ sa pou n kapab ofri w ti sa n genyen nan dyakout nou, pandan n ap ofri w dè konesans. Yon konsèy, pa neglije pran konesans, paske l ap bon pou ou e ou kapab rive anpil kote w pa t espere avèk konesans. Mèsi Elda. Tankou l di l, jodi a nou ka wè nou vin pale de sa sou chanèl la. Men, se de travay avèk ti sa n genyen nou kòmanse fè yo avèk jèn ki bò kote nou deja. Men kounye a, nou vle rive sou plis moun, se sa k fè ou wè nou fè videyo pou n pataje ansanm avèk nou. E Elta, semèn, mwa pase yo, oubyen, m pa konn si ane gentan pase, m on kote m rankontre yon eleman. Non, semèn pase a. M rankontre yon eleman ki la k ap fè de mouvman. M tande se goch, dwat, konpa ki fèt prezante. Sa l t ap fè konsa? M pa t konnen. Lè m poze l kesyon, m mande l kisa l ap fè kò li, l di kò donè. M di kèt, gade yon bèl mo. Bèl mo, bèl mo, bèl maryaj. Lè m poze l kesyon, m di konsa, èske wi, èske sa, non sa a ou di a, èske l ale ansanm avèk sa w ap fè? Èske l se yon bèl mouvman? L di m wi, kò donè li vrèman bèl, bagay sa yo. Poutèt sa m te di kèt, fanatik yo ap gen bezwen misye, paske fòk li pataje ansanm avèk yo sa l pale, pou l kapab vin pale, vin fè videyo pou eksplike fanatik yo kisa kò donè ye. Ou gon bagay w ap di? Se sou sa w di an, m felisite demand ou, paske li se konesans nòmalman. Konesans. Se sa n vle ofri moun yo, se sa nou vle ofri pèp ayisyen. Ebyen, se konesans. Nou p ap neglije pran konesans. Wi, pwochèn videyo n ap gen sou chanèl la, envite sa l ap vin pale de kòdonè. E kòdonè a n ap ba li an plizyè seyans videyo. Sa vle di l ka yon dizèn videyo, l ka yon kenzèn, li ka yon ventèn videyo pou l vin pataje ansanm avèk nou, pou nou aprann pandan n chita lakay nou avèk telefòn nou nan men nou, n ap gade epi n ap pratike. Nou sèlman rete pou n di moun yo, Elta, pou yo jwenn tout videyo sa yo. Abòne avèk chanèl la. Epi ba nou ti dwèt sa. Ti dwèt la. Like videyo. Wi. Di j'aime, j'aime, j'aime. Sa vle di moutre ke w renmen travay n ap fè a. Epi dènye bagay la se. Pataje videyo avèk lòt moun. Pataje videyo a sou tout lòt rezo yo avèk tout lòt moun, tout zanmi, fanmi pou yo kapab patisipe ansanm avèk nou tou. Fò n pa egoyis menm jan mwen menm, Elta oubyen envite yo k ap vini an, yo pa egoyis, si yo prè pou yo pataje ansanm avèk nou, nou menm tou pataje pou plis moun kapab patisipe. Yon dènye ti bagay m manke bliye di. Fòk nou tou aktive ti klòch notifikasyon an e mete l sou tout pou n pa rate okenn videyo n ap lage sou chanèl sa. Nou p ap rete, nou prale e trè byento n ap tounen avèk envite a pou kòdone. Ansanm, nou se Willio Production. Bye bye!